m vin kote w pou m pale avè w an jantiyès. Kouzen! Ha, jan m di w la wi menn. Dat m pa wè w. Ah, ou konnen. Ah, lontan wi. Lontan wi baz. Sa fè lontan wi. Ay, timoun lakay ou? Ah, kòman w ye ti gason m? Ay, timoun lakay ou? M rive wi. Kay ou bèl wi. Ah, ou konnen bagay. Ay lakay pa w? Ah, lakay pa m sa. Ok. Kay ou? Hey. Wou! Kouzen, nou rive wi. Kòmsi e nan peyi etranje lè m ap gad nan peyi etranje sou. Frè m, fèmen pòt la. Fèmen wi. Kouzen, chita non. Ay. Kouzen la. Oy! Vye kò a. M fèmen wi. Mwen nèg vin gwo nèg nèt. Sa w konnen, bon ou konnen, nèg ap manje vye yanm. Patat, manyòk. Dèyè a gen mwen bagay sa yo. Gen manje. E ban m di w. E gen manje. M pa dèyè a menm non. M pa wè w, m pa wè w, m pa wè w ditou. M chonje. Lè n te konn ap jwe ti boul nou ansanm. Epi tou, e pa m voye yon patnè kote w pou l pale avè w, li di m ou fè l malonèt, m pa konprann. Yon plent? Epi poukisa w mete m kanpe la? Ban m di w, an pasan, m se chèf baz la. Si w pa t konn sa, m ap tou fè w konn sa. M se lamò tenèb. Wè la, m bezwen yon fanm ki pou manman baz. E yon fanm l ap ye, li pa lòt se ou menm mwen chwazi. Ou wè m sanble yon manman baz? Nou te konn ap moute ti pye bwa nou ansanm, ti pye kokoye nou bwè dlo kokoye nou. Ou lage dèyè a wi. Ah, depi lè manman m fin mouri nan move kondisyon, m pa met pye m dèyè a menm. Mesye! E, ann pale non, kot matant Katiana? Li mouri wi. Dat matant Katiana mouri. Manti. Wi, Ti Pòl. Ti Pòl nou te konn ap jwe boul ansanm nan. Ap jwe boul, ap bat men ansanm dèyè a. Ti Pòl. Ti Pòl mouri wi. Jodi nan wi. Ah ah! Kòmsi ou ret nan Pòtoprens la ou pa janm desann andeyò menm? M pa al dèyè a menm non. Mezanmi! Ey, gon patnè wi menn. On ti patnè, misye te alèz avè nou tou wi. Pouchon? Non, e pa Pouchon papa, e pa Pouchon. Kiyès? Ah, i, kèt, i gon bwa nan non l. Bwazòl! Konpè Bwazòl! Konpè Bwazòl la, li la. Li, konpè, lè m ap vin la, li pa de kriye, li pa kriye. M chonje l. E wi. M te tande l, m te tande l lontan wi. Avè m li te konn ap ti travay, n ap travay tè ansanm. Kèt mèsi. Diablo loco. Gen plis ke 15 jou menm, m pa konprann sa k ap pase nan antouraj mwen menm. E m bezwen pou baz la ranpli. Fò m chache, fò m chache nèg. Kèlkeswa moun m wè ki pase la, fanm kòm gason, m ap pale avèk yo an jantiyès. Yo, Sa pou fè menm? Oh, mwen rele w men si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w dò. Poze. Ban m di w. Sa fè lontan m kanpe la menm. M ap veye yon ti jèn k ap pase la jis pou m kapab di l kèlke choz. Yo, m wè w gen tanperaman menn, bandi menn. M ta renmen pou w entegre nan baz mwen menn. Yo, baz, m pa nan afè baz papa. M pa nan afè baz. Kòman ke w pa fè nan afè baz? Non, m pa nan afè baz. Ban m di w. Wè lavi a, si te pou pwoblèm kòb ou pap gen pwoblèm kòb. Koupe bannann ansanm, rekòlte sitwon, paske isi dèyè a gen sitwon. Gen vre gen sitwon? Mwen ta pote sitwon pou Se pou sitwon gen sitwon, men ou konnen. Sa w konnen, m pale avè w nan wout la deja. M di w se yon moun mwen m ta pral travay, li rele m pou m vin travay lakay li. Malchans pou mwen, m pa gen nimewo moun nan. Si e pa ou menm m t ap pèdi wi nan Pòtoprens. Kounya sa w ta pral fè? M pa konnen sa m t ap. Pase yo di m, yo di m Pòtoprens se yon kote ki gen ma, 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 m pa sonje non an. M te ka al ateri la wi. Nan kote bagay sa yo ye a pase. E bon, bon, e Bondye pou mwen, Bondye voye w sou wout mwen. Se gade kouzen m mesye. Kouzen nèg la, nèg la. Nèg fin granmoun nèt wi. Ah, mezanmi, kouzen m wè cheve w. M wè cheve w. Bon, kounya ou di m Pòtoprens pa bon sa. M wè cheve w. Ou konnen, ou konnen. Gade ti bab kouzen m. Nou kite bab la. Mesye wo, kouzen. Ann kite kantik, ann pran priyè jan ou konn di a. Men, sa yo gen yo voye moun, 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 yo trete moun yo tankou bèt konsa. Moun. Kouzen pa m. M pa ka konprann. M ap di w bagay kouzen pa m. M te ti tonton an. Ti tonton an. Ti Matoun. Yo voye l tounen tou. Ti Matoun menm li lanse, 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 lanse yo lanse moun yo. Wè, si w pa gen yon metye ki nan men w pou fè kòb, oblije pou w imajine tèt ou pou rantre nan yon baz, pou entegre nan yon baz, jis pou kapab gen kòb menm nan men w. Paske, ou ti jèn ou ye, ou pa ka mache konsa menn ou pa fonksyone, ou pa gen lajan, si w gen madanm ou gen pitit menn. Fò w ba yo manje menn, ou konprann sa m di w la? Yow, mezanmi ou wè m ap pase ou pa rekonèt mwen, e pase m ap pase. Ou rele m, w ap poze m kesyon pou m antre nan baz. Men ki baz li ye menm? Yo, ou wè baz mwen an? Baz mwen an fè pati anpil bagay. Paske m ap travay pou debite. Mwen kòm ou pa konnen mwen m se Lamò Tenèb. Ban m di w. Ou wè, m pa nan anpil pale anpil la ansanm avè w. M jis m vle pou w rantre nan baz. E si w pa vle m ap pran nan fòs ponyèt mwen. Zanmi m di w non. Anben fè sa w deside a. M di w non. E pa paske ou wè m gen cheve nan tèt mwen an menm pou w pase bandi m ye non mèt la. E pa bandi m ye tande frè m. Ban m fè sa ankò tande baz. Ou wè lè m ap pale avè w menm pale byen tande papa. Epi swiv mwen. Yon bagay kouzen pa m. Gon bagay m swiv. Ou pa yo trete nwa kòm esklav. Mesye woo. Ou wè sa? Sitou ayisyen. Kè m fè m mal anpil lè y ap lanse. Yo pran nou pou bèt wi. Y ap lanse nou kwè bèt wi. Oh! Men ban m di w bagay tou. Oh! Ou konn sa k lakoz tou? Bondye konnen. Ou konn sa k lakoz? Ou konn sa k lakoz? Depi lè nou fèt, èske w wè peyi sa janm chanje? Ditou. Gouvènman moute, gouvènman desann, pa fè anyen. Pi mal. Lè w pran entèlektyèl nou yo, sa yo fè? Yo fòse yo kite peyi a, kounye a y al lòt peyi, pou y al lanse yo tankou bèt menn. Sa fè m mal anpil menn. Nèg yo kraze peyi a, yo fin a peyi a. Yo fin avè l. Peyi Ayiti se yon pwoblèm li ye. Yo fin avè l. Bon, an pa pale kouzen, e n ap antre. Enben, m te ka swaf, m swaf yon ti dlo la wi. Enben, n ap bò dlo a, w ap antre. Ay! Ou konnen, vye kò a, ou konnen, depi talè m ap mache lontan nan wout la wi. M wè sa, m wè sa, ban m pran pou ou, ban m pran pou ou. Mache, mèsi wi, m ap mache, mache lontan. Lontan wi. Woy. Gade kouzen mesye. Kouzen. Ah! Ouh, men kay la wi kouzen. Mezanmi! Ouh, sa n ap fè la kouzen? Ay kabann. Kabann nan. Eyy! Kote m met valiz la la? M mete la pou ou. Ok. Bon, e sa n ap fè? Jodi an, yon ti dlo w ap bwè, an ba w ti dlo. M swaf dlo a wi. Lakay ou wi. Lakay ou kouzen. M mèt ouvè kò m? M mèt ouvè kò w. Ok, m swaf dlo a anpil wi. Ok, ok. Ah kouzen, yon ti dlo pou ou la wi. M swaf dlo a lontan nan wout la wi. Ok kouzen. Aye. Aye. Aye la. Aye sa frizè. Frizè, frizè. Zanmi! Genlè bouke wi kouzen. Wi. Ok la kouzen. Ich, gla, mete ti dlo sou li. Glase. Glase? Li gen twò glase kouzen? Li pa bon pou bouch mwen. Lakay mwen e fre, yo. Dlo rivyè, dlo sous. Ah ok, dlo sous lan. Kot dlo sous la ye kouzen pa m? Li toujou la. Pa toujou ap vini. Mwen lè m vin jwe ti boul nou la, la se. Rivyè a, rivyè a tou. Rivyè n ap benyen, n ap layite kò nou. Kouzen ki plezi deyò la. Man vin la ba yo kouzen. Sa mi wa, yo fin apeyi nou an. Ah kouzen. Oh, gran bòs, sa k gen menm? Sa k gen la gason? Epi w vin yon nouvote, sa e dyab baz la? Mwen poko konn anyen k ap fèt la pitit gason. Kwaze misye nan lari a, misye a gon yon fason l ap moute l sou mwen. M di misye pou l vin entegre nan baz, misye ap fè m konnen li se timoun levanjil. M pran misye a fòs ponyèt mwen menm. Jan misye a lage afè levanjil la, ou pa tou wè nèg a sanble yon lari. Yo chita. Ou pa tou wè nèg a sanble yon lari depi sou tanperaman l menn. Oh, kijan bagay, oh, timoun legliz. Bagay bagay sa la papa met granmoun sou ou depi w lè w la nèt wi frè. Yo, pral gen prensip la, ou kap ba misye tout prensip yo, m pap di misye anyen. Ah depi w se mwen kap bay misye tout prensip, tout bagay alamòd. Depi misye fè yon kaka menn, e fout li gwo sabò, ou pa bezwen pè non menn. Ah m konn kijan m pral jere nèg la monchè, ou pa bezwen pale mwen. Paske m pral kay papa m. Misye gentan la monchè. M pral kay papa m, m gen misyon m ap ranpli. Ou pa tou di misye ou pap la tou? Oh. Misye pa bezwen konn anyen de mwen. Se ou menm ki vin aprè m, se ou menm ki pou konn tout bagay. Paske, m pral met bagay nan men w pitit gason. Yo, sa vle di la, ou la menm. Tout sa yo di w se aksepte, tout sa yo ba w fè se fè l. Pa gen afè w pral pran chwa pa w, ou pral pran desizyon pa w. Depi w la baz la, ou pa sou kont tèt ou. Se tout sa m te ka di w frè. Anpil kouzen. M ap mache lontan. Non, m santi sa, m santi sa, m santi sa. Mache lontan. M pèdi, m pèdi. M pèdi. Lè m rive Pòtoprens, m kanmenm di, wo, gade Pòtoprens mesye. Ou di peyi sa m pa konn vin ladan l. Non, ou pa konn vini. Ou pa konn vini. M pa konn vin ladan l. Mwen m pè, m pè wi. Mesye, m wè ekip nèg a tèt djeng djeng nan tèt yo. Mezanmi, wo, tèt djang djang. Non, sa yon stil li ye, ban m di w. Mezanmi, yon stil li ye, ban m di w. Polis pa fè yo anyen. Ban m di w bagay, kouzen. Gon bagay m wè nan sistèm nou an, nou menm Ayisyen. Depi moun nan, nou gade moun nan sou konpòtman, nou gade moun nan sou konpòtman, depi moun nan gen gwo cheve oubyen tou long jan, nou pran l pou bandi. Nou pran l pou bandi. Okontrè, wè nèg ki pi senp lan, e li menm pou nou plis pè. Gade nèg ki pral peyi, wè nèg ki pral peyi an, a pa nèg a vès yo ye? Nèg yo fin a peyi a. Kouzen pa m. Jan m di w la kouzen, sa n ap fè la, kouzen, m ap ba w chanm ou kouzen pou w ka repoze w kouzen, Ok. m kare pou ou kouzen, wè sa m di w, nenpòt bagay ou bezwen kouzen w mèt di m sa kouzen, wè sa m di w la. Figi m, m anvi lave figi m, figi m, figi m, figi m cho. Kouzen mesye, pa gen pwoblèm. Figi m cho. Bon kouzen, m ap fè sa kouzen. Wi kouzen, jan m di w la kouzen. Ayi. Kouzen. Ayi. Ayi douch la kouzen. Mezanmi. Ayi douch la. Ayi. Ayi douch la. Sa vle di? Wè. Sa ye douch la? Sa e kote pou benyen kouzen pa m. Kote dlo ap soti? Sa e twalèt lan. Sa e twalèt. Epi lè w fin twalèt w ap ou. Ayi savon. Ya, w ap met bay. Mezanmi. W ap met bay savon sa. Figi m cho wi. Epi ou lave figi w. Met met menm. Wè met mwa kouzen. Ou konnen. Mesi. Figi m cho. Mezanmi. Ay! A monchè kouzen, oh. Met bal savon. Oh, met nan savon epi bay kouzen. Hey kouzen, m sòti wi kouzen. Wi ben. Lave tèt ou epi vin deyò. Eben m ap vin kote w. Lè fini m ap vin chanm ou. Ok. Ok. Kouzen! Kouzen! Wi, wi. Men dlo a. Men dlo a ap tonbe, li pa vle fini. Oh. Pa vle fini. Oh, li pa fini non kouzen. Ou gen mal bagay sa kouzen. Li pa. Konsa kouzen, ou fini kouzen. Ok, ok, ok. Ay kòman Pòtoprens ye menm? Ya, ok. E, bon kouzen, ay chanm pa w kouzen. Ay chanm pa m? Ay chanm pa w, ou mèt relax sou tout bagay. Ok. Ok, tout bagay relax. Ou mèt antre kouzen. Kouzen, m deyò a kouzen. Bon. Ok. Kouzen. M pral met bagay nan men w pitit gason m. Tou wi wi bòs la. Alambawa! Ibalawa! Ay, sa la pitit gason m, avè l, m pral fè yon senp pou m met bagay nan men w. Wè sa? Oh, e pa pete bòs la. Chita la. Kot misye pral la? Sa misye pral la? Misye poko wè bagay sa yo? E nan men w li pral ye frè. Gason, tou wi monchè. Sa pou jere tèt ou. Deja. M pral jere w nan sans ou. Ebyen moun pap rete non. M prale kay papa m. Paske m gen anpil misyon pou m ranpli. N ap pale bòs la, n ap gen kontwòl ou wi, n ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm gason. Menm si w pa wè m, m ap voye je sou ou paske m la an espri. Wè la, kounye a, ou konn sa k jere la? Wi bòs la. Pa gen de chèf. La mwen ki gen kontwòl tout bagay, mwen ki gen kontwòl teritwa. E m ap pale avè w ban m distans konsa. Avanse monchè, wa chita lwen m konsa. Ou pa fè m tande bagay lè w wè zam, w ap pete kouri. Lè m voye w fè yon kou kounye a, kounye a w ap vin san zam kounye a. Ou pral mete m nan cho. Fò dezabitye w abri bagay sa yo menm. Fò dezabitye w abri bagay sa yo.